Alò, san pèdi tan, m panse nou tout te konn mennaj mwen an. Wi, sa k renmen souri a. Ok, li toujou gon ti perik nan tèt li. E vwala li menm ki di m konsa, bon, e ke nan yon dènye nivo la, li wè grann li ap plede gade l mal, li di l gen mennaj, grann nan ap plede panse, e l ap plede fimen pou l pase estrès li, manman l li menm menm menm, se fè spò, li di konsa, ti sanzave k renmen avèk li a, fòk li konnen li, si li pa konnen li, l ap bat fè, e de fason pou li ka atake mwen menm, m ap pale w la. Sa w di m la? Kounya la, granmoun nan l ap fè spò, l ap fè spò de fason pou l ka vin atake mwen. W ap gade la, sa se li menm k ap fè spò. Adje! Men granmoun nan, men granmoun nan k ap plede fè spò, mezanmi, sou non mwen, de fason pou lè m vini pou l ka tou ratrap mwen. Bon, bagay la vin ap ban m pwoblèm, m oblije al nan plaj, gade mwen bò lanmè a, m ap fè ti pwomennen mwen, bon degre m fè yon ti kouche bò lanmè a, e m ap swiv lanati, bagay sa yo. M deside pou m ale vre, epi konsa vre, m t ap fè yon ti manje pou m manje anvan m pati, e mwen la, k ap fè ti manje. Atansyon, m ka sot tonbe wi. Pwèt, pwèt, nan tèt, m sot tonbe vre menm. M oblije antre anndan kay, m al panse, epi m ekri demwazèl la, m di, bon, e jodi a m ap vini wi, etandone ke m ap pral laba, m gon patnè mwen, m rale tèt mwen, m di konsa, e ban m yon bèl tchas, li ban m yon bèl tchas, m met bagay nan pye mwen, trap de, rapid, vit, m mete bèl ti rad mwen sou mwen, m ap moutre w kijan m ap fè ti videyo anvan mwen ale kay mennaj mwen an, bagay sa yo, sa se mwen w ap gad la, grazis la, nèg la fre vre, ton li skribòt la. Epi m gentan ap panse avèk machin nan k sou lakou a, men m pa konn kondwi li, se yon dènye vèsyon l ye, an pran machin ki sou lakou a, w ap gad gaz la, e piske m wè l gon pakèt levye, bagay sa yo, m pa konn kòman yo kondwi l, m oblije pran ti bisiklèt la, men bisiklèt la, men gaz la, krazis la, e li avè l m pral pran wout la. Bon, m pran l m pati vre, pop, m rive nan wout, m pran pàn, m kòmanse ap ranje l, ranje l, li te gon pàn derayè. Yon ti pàn derayè, e pa yon bagay ki difisil. M gentan ranje sa trap depi m rive sou lakou a, e papa l byen resevwa mwen, l souri, l kontan wè bofi l, epi m gade m wè yon ti frè l k ap dekwat ki te vin sou yon machin. E misye gade m nan je fiks, li di, o, sa k gen la bòdò nan lakou a, ras, gade, ou pa konn koupe cheve? M di l wi. Epi menm kote a m ale, te gon pèl sou lakou a, m gentan koupe cheve l pou li. Men gon ti sè l, ha, myèl, sa pa vle wè m, l ap plede gade m, l ap fè, humm. M gentan pran fi a, boke l, m ap fè ti vire sou lakou a, bagay sa yo. N ap fè ti dyaloge, bagay sa yo, m pran m di l m renmen l anpil, tande sa l di m non mezanmi. Se pa avèk lanmou m achte medikaman. Mwen te renmen tout bon vre. Bon, m pa ret sou chan l t ap chante mwen an. Pandansetan, te gon matant ki sou lakou a, yo ba l yon manje, m wè l pa vle manje. M poze l kèlke kesyon, m di l kisa k fè l pa vle manje a. Alò li reponn mwen, li di m se mari l ki kite l. Kounye a m di l, enben kisa l te fè mari a ki fè l kite avèk li? Men jan l reponn mwen. Mwen menm ou wè la se pa pou bouzen non mari m kite avè m. Ou te mèt pale. Mari m kite avè m poutèt mwen twò lèd. Bagay sa ekilyeman. Paske se lèdte a. Depi tan li te avèk mwen li pat wè m lèd kounya pandan l wè m ap antre nan granmoun mwen vin lèd li kite avè m men se pa pou bouzen l kite avè m e poutèt mwen twò lèd. Pandan l ap esplike m istwa konsa epi m gade m yon ti pwent pye k parèt anba pòt la, m wè manman madanm mwen k fè yon ti souri ban mwen, li di, Hey, vin pale w non, m te kite yon ti espageti sou tab la pou ou, vini non. M pa fè ridikil, li di matant lan eskize wi, m ale men sou tab la, m ap manje ti manje. Spaghetti a gou, ey fwenk, li te cho, m boule, manman fwenk. Men bagay la, men li. Wouuuh! Mwen boule, m boule! Enben, apre spaghetti a, se konsa yo te tou ofri m yon ti bwason. W ap gade la, sa e mwen k ap dekrete bwason an. Bwason m pran yon gòje ladan l epi m gentan santi m alèz. Sa e mwen k ap ri la, bwason an bon anpil, mezanmi. Mwen fin manje, m di moun yo mèsi, m soti sou lakou a, te gen yon radyo, e m konekte bluetooth mwen, m kòmanse fè mizik sa e ti frè yo w ap gade k ap danse la, ti frè madanm mwen. Nèg konn danse dwèt. Men m pa kache de di w papa madanm mwen tèlman kontan l mande pou l chante. Sa e papa madanm mwen ki t ap chante la men ni. Titi le fête de Noël, an nou fè pataj. Aba!